Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Bon, men m te panse m t ap deranje w. Men gras a Dye, m vini alè. Lè m vini an, se lè sa gason m pa nan kay la. Bon, Aïcha, avan sa, li pa dèyè pòt la. Li pa la vre non papa, e mwen pa kwè nan mwen. Ah ok, li gade pa la vre. M bezwen m vini la pou plizyè bi byen detèmine. Se gon bagay m pa ka fè m konprann non. Èske se èske se satisfè m pa t ka satisfè manzè? Kisa manzè pa jwenn nan mwen pou manzè kite m? Manzè pa t renmen m tou menn. Manzè pa t renmen m tou monchè. Anplis, sa k pi rèd la Aïcha, kou m antre andidan andidan kay la nan chanm pa m nan, talavizyon Reouvri a tout kòs volim ni ankò. Non nou pa ka pran m pou egare konsa, talavizyon pa pa nan nivo sa. Mwen menm pale w Aïcha, si se andidan kay la nou wè m ye ki fè nou pa gen m respè a, mwen menm deja di nou gen pou nou pa wè m andidan kay sa, si nou pa chèche aranje sa. Fò fè trè atansyon avèk Marvens, paske Marvens gate nèt wi papa. Non men fò m ta di w byen, si misye ta voye chache ti kouzen l lan andeyò wè misye fè Li boule kay manman l, kounye a w wè misye tonbe nan kidnapè. Men, m pa kwè non men. Misye, misye, misye gen yon staff nèg mesye. Premye fwa m wè se sa yo nan zòn nan. Enben papa, eskize m, m pa konnen si sa t ap deranje w, men pwochèn fwa lè Merens ouvè tele a ankò, m ap fè plis Oh, se sa fè m ap di, nou pran m pou egare. Imajine w ki vwa m te tande. M pa tande vwa Merens. Se vwa w m te tande ap rannakle, pi mal wa di se avyon ki pèdi direksyon. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li.